Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Pandan semèn sa pral kòmanse a, mwen deklare dans le nom de Jésus, kèlkeswa pòt ki te fèmen devan w, m deklare se pou yo ouvri o non de Jezi. Ou menm ki gen yon dosye nan imigrasyon, kounya menm mwen deklare ke gen des anges d'accélération divine ki parèt nan dosye w la kounya menm o non de Jésus-Christ de Nazareth. Mwen dekrete, mwen deklare dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, yon lwa, amèn alelouya, pou pa janm bloke o non de Jezi. Mwen deklare dans le nom de Jésus, kèlkeswa kote ènmi an bare w la, l mare w la, m deklare ke kòd sa l kase semèn sa menm o non de Jezi. Mwen deklare ke w pli ke venkè e kèlkeswa moun ki ta vin sou wout ou, amèn alelouya, pou yo bare w, mwen deklare o non de Jezi Kris de Nazareth la, ou pouse zèl, ou vole o non de Jezi. E kounya menm o non de Jezi, mwen deklare ke Bondye ba w fòs, li ba w kouraj e li ba w otorite sou tout ènmi ki vle fini ansanm avèk lavi w. E mwen dekrete, mwen deklare sa dans le nom de Jésus Christ de Nazareth, pa gen moun ki ka bare w, e pa gen mechan ki ka bare w o non de Jezi Kris de Nazareth. Bondye beni w.